7 siy ki montre ke nèg ou avè l la ou dwe kite l. Bonjou tout moun, se aktris nou an Melissa ki antre lakay nou pote yon bèl sijè pou nou. 7 siy ki pwouve ke nèg ou avè l la ou dwe kite l. Si w fèk antre sou chanèl la, ale peze bouton abone a epi peze bouton notifikasyon an pou pa pèdi anyen nan tout emisyon yo. N ap obsève yon ti poz, n ap tounen atalè. M ap salye tout moun ki abòne sou chanèl la e sa ki pral abòne apre lè yo fin wè emisyon an. Sijè nou gen pou jodi a se 7 siy ki pou pwouve yo ke nèg ou avè l la ou dwe bèl e byen kite. Paske jan nou konnen gen anpil relasyon ki pa ta dwe menm pote non relasyon. Men gen anpil bann fi tou ki avèk on gason oubyen yon gason ki avèk on fi ki gen espwa ke sa va chanje yon jou. Anpil fi konsa tou, anpil gason toujou di, Oh, m ap pase yon kalamite avèk entèl. Oh, m rankontre yon pwoblèm ke m pa renmen avèk entèl, men a l'avenir, sa ap chanje. Non, mesye, non, mèdam, nou pa dwe fè yon relasyon ki konsa. Relasyon rete relasyon, renmen rete renmen. Donk, dwe gen prensip nan sa. Gen de bagay on moun fè w, relasyon sa pa oblije egziste, se kouri. Sa k pou ou a ap vin jwenn ou siman. An nou kòmanse. Premye siy pou w jwenn kay on fi oubyen kay on gason pou w pa rete avèk li, se ke li panse sèlman avèk tèt li, avèk avni li. Nou gen 2 zan, 3 zan, 4 an renmen, pou nèg sa kontinye oubyen fi sa kontinye a di, e mwen pral fè tèl bagay, mwen pral fè sesi, mwen pral fè sela. Li pa janm di nou. Se pou sa pwouve ou menm ki fi an ke ou pa enpòtan pou li. Paske se tèt pa l li konnen, avni pa l, oubyen pou li reyisi pou kont li, men li pa janm mete w nan anyen, se paske ou pa enpòtan pou li. Ou mèt si e sèten, jou li jwenn moun pa l la, li p ap janm pale de mwen, men l ap pale de nou. Dezyèm siy pou jwenn kay yon nèg ou mèt tou kouri kite li, se ke li vle chanje w. Li te jwenn ou tou mens, oswa li te jwenn ou avèk bouda w tou mèg, jan yo di l nan bon lang kreyòl la. Li te jwenn ou pa t renmen mete zanno, li te jwenn ou pa t renmen makiye, li te jwenn ou pa t renmen met linèt sa, men li vle se li menm pou mete. Li vle se li menm ou menm pou mete. Dèfwa, lè yon gason fè l konsa, li bon. Dèfwa tou, fò w abiye avèk gou mari w, men dèfwa moun nan fè l nan yon fason de manipilasyon. Se paske se sa li vle nan li menm nan, se sa ki pou sòti. Ban m di nou byen medam, si mennaj nou te jwenn nou avèk 3 tou nan zòrèy nou, li te jwenn nou avèk chèn nan pye, li te jwenn nou jan n te ye a, li di fò n retire l, se paske li pa renmen, se pa nou l renmen, men se sa li wè a ki sou po nou. Si l te jwenn nou pa t gen kenn zanno, li vle pou nou pèse l, se pa nou l renmen, se sa li vle fè pase a li renmen. Pou m fè nou konprann byen, moun ki renmen nou tout bon vre a, li pa pral vle chanje nou, men l ap renmen nou natirèlman. Twazyèm pwen, li pa kyè de ou. Menm lè yon pwoblèm ta rive w, l ap di ke se ou menm ki lakoz. A, ou se yon moun ki twò neglijan. Pou m fè nou konprann byen medam, depi nou kontre avèk jan de relasyon sa, se kouri kite l. Ou dwe kite nèg sa, menm si w te renmen li. Paske moun ki renmen w lan, l ap toujou la pou ou. Pou li toujou epole w. Menm si w ta gen tò nan yon bagay, l ap toujou ba w rezon, men l ap jis di w ke l ap bwose sa jis pou w pa konprann. Se sa ki rele renmen an. Moun ki renmen w lan, li pa janm wè ke ou menm ou fè yon bagay ki mal, men li toujou bat pou li bò kote w nan moman difisil yo. Katriyèm pwen an, anpil moun toujou rankontre avèk pwoblèm sa. Sitou fi yo. Se ke mennaj yo genyen kounye a toujou ap konpare yo avèk èks yo. Sa se yon pwoblèm, sa se yon grav pwoblèm. Men, medam lè konsa, fòk nou di nèg la, wi, mesye yo tou fòk nou di fi an, si èks nou an te bon konsa, poukisa nou pa t rete avèk li? Pa janm kite, jan yo di, malè syèk sa rive nou. Pou nou nan yon relasyon avèk yon moun, pou l ap pale nou de èks yo. Oh, èks mwen te pi bon nan sa a. Èks mwen te konn fè sa. Èks mwen pa t konn fè m bagay sa a. Èks mwen pa t konn di m bagay sa a. Donk, si èks ou pa t konn fè w sa, li pa t konn fè w sa, retounen ak èks ou a. Petèt se èks ou a ki pi bon pou ou. Medam, depi nou jwenn on bagay konsa, fòk nou rantre an kominikasyon serye avèk patenè nou an pou nou di non, nou pa vle sa, e nou pa vle sa repete ankò. Senkyèm pwen, nèg la oubyen fi a konn manipilatè ou manipilatris. Sa a se yon pwen ki vrèman egzajere lè w rankontre l lakay yon moun ke ou avè l. Souvan, moun sa, gason sa oubyen fi sa, konn ap fè yon ti jwèt avè w, l ap vire w, l ap lolo w, l ap lala w, jan w di an bon mo kreyòl la, pou l di, cheri, kòb sa w genyen an, M ta renmen ou ban mwen pou m fè yon bagay wi. Si w te renmen m vre, men mo a. Si w te renmen m vre, ou ta fè sesi. Si w te renmen m vre, ou ta fè sela. Wi, se pa yon pwoblèm pou w gen yon lajan pou w envesti l nan mennaj ou, nan fi w avè l la, oswa nan yon gason w avè l la. Men, se ak kèl bi ou envesti lajan sa a? Paske lanmou an se sa. Si nou de a ansanm, m pa kwè lajan kapab yon sekrè pou nou. Non, l pa dwe yon sekrè. Men dèfwa gen moun ki sèvi l pou yo fè yon manipilasyon sou relasyon an, paske moun sa renmen m, li kapab envesti nan mwen. Lè w envesti an, relasyon sa p ap janm kraze, non, se lajan l te bezwen, epi pi devan li kite w. Mesye yo avèk medam yo k ap gade m la, fòk nou si e sèten a 100 pou 100 ke relasyon nou an se yon relasyon ki vrè pou nou envesti lajan nou nan relasyon sa. Sizyèm pwen, nèg sa pa vle kè w kontan. Li toujou chache yon fason pou li redui w. Nan ki sans? Tankou ou renmen avè l, oubyen ou marye oubyen ou plase jan li konn ye a. Si w nan yon travay, li pa, lè w di, cheri, m vle chanje travay oubyen m vle moute yon ti biznis pou m kapab bagay. Li panse ke si ou fè sa, pi devan nan ennan, dezan, se pa li menm w ap wè. Anpil moun toujou mete sa nan tèt yo. Li dekouraje w, li redui w oubyen lè w mete yon rad li pa menm chache fè yon konpliman pou di a cheri jodi a w bèl. Men se yon lòt moun ki pral chache di w li pi devan. Men konpliman sa a p ap enpòtan pou ou paske ou vle tande l nan bouch mennaj ou, nan bouch mari w. Donk medam fò nou fè trè atansyon avèk lè nou avèk yon moun k ap chache redui nou jis pou nou kapab toujou rete la anba men li. E setyèm pwen an, se yon gwo pwen, se fi ki avèk mennaj yo oubyen mari yo ke nèg sa trè vyolan. Se yon pwen pou nou kouri. Pa bliye se yon premye ki mennen yon dezyèm, se yon dezyèm ki mennen yon twazyèm, e twazyèm nan li p ap mennen yon katriyèm, se lanmò. Donk lè w avèk yon nèg ki vyolan, si ou kapab, ok, tout bagay fèt pa kominikasyon. Premye fwa, chita avèk paran l, avèk paran w pou jwenn yon bagay nan sa. Paske si w renmen nèg ou, m pa pral di w pou kite nèg ou, non. Men nou kapab jwenn yon chemen dantant. Si l fè sa yon dezyèm fwa, se si e sèten. M pa bezwen ba w manti, se kite l. Paske twazyèm fwa, se lanmò. Fòk nou bat lè nou avèk yon nèg pou nou konn nan ki fanmi nèg la te leve. Paske dèfwa, se paran yo, jan paran yo te leve l, li te konn wè papa l te konn fè manman l sa, epi lè l vin marye, li fè w sa. Medam, lanmou pa gen ankenn rapò avèk vyolans. Rete lwen nèg k ap bat nou. An konklizyon, medam, tout 7 pwen sa yo m sot pote pou nou an, donk, m ta renmen ke nou panse avèk yo sou relasyon ke nou menm nou genyen. Mete 7 pwen yo yon kote, adwat, mete mennaj ou oubyen mari nou agoch pou di, kisa ki sanble avèk mari mwen? Kisa ki sanble avèk mennaj mwen? Petèt se 2, Petèt tou se kapab 5, petèt tou se kapab 7 la. Si w jwenn li konsa, ou p ap gen lòt bagay pou fè. Se mete pwen yo, mete nèg ou chita, epi jwenn yon chemen dantant avèk li. Se te mwen menm coach nou Melissa ki te pote bèl emisyon sa pou nou. Pa bliye si nou gen cheve nou k ap kase, ki pa an sante, rele nan nimewo sa nou wè k ap pase anba pou nou kapab achte gam Era Mirak nou. Si nou bezwen mete bèl grèf tou, pa gen lòt studio ke Lozi. Toujou rete konekte sou chanèl la. Lè nou jwenn notifikasyon yo, pa pran tan moute vin gade bèl emisyon yo. N ap jwenn 2 a 3 chak semèn. Tchao!